m wè yon bagay anlè a la, m pa kwè e pa yon koulèv. Non, la se yon pye kokoye, answit la tout moun toujou, gen yon pakèt pyebwa anlè a, gen kay anlè a tou, gen kote yo jwe foutbòl. Waw! Men non, m twouve. Haitian Show, y ap bat ou wi mèt. Bonswa. Bonswa. Mwen etone. M pa deranje w? M oblije etone paske m pa t atann si te gen yon moun ki t ap parèt bò kote m. Men m pa deranje w? Pa tèlman. Se jis ke m t ap panse ak yon bagay. Ok. E non pa m se Dafka. Anchante Dafka. Non pa m se Fosner. Fosner, Fosner. Sou non datis Pè Jak. Oh, Pè Jak. Bon, ban m di Pè Jak la pito. E Pè Jak, m wè w kanpe, m gen lontan m chita lòt bò a la, m ap swiv ou, m wè w chita, ou kanpe la avèk linèt ou nan zye w. Mwen menm m di gèlè se yon avèg. Epi m di bon kanmenm li te mèt se yon avèg, paske m ap chèche yon bagay, e nenpòt jan m jwenn moun nan m ap oblije m pran l. Paske pou w renmen yon moun, e yon moun ou bezwen, li pa oblije te jan, kòman m te ka di? Li pa oblije te chik chèk chòk, paske ou menm ou ka chwazi yon moun nenpòt jan li a, epi tou ou vin mete l jan ou menm ou vle l la, ok? Sa vle di m chita lòt bò a la lontan m ap swiv ou, mwen wè w avèk linèt la, menm wè w sanble yon moun ki domine de yon bagay, epi e kòm mwen menm tou mwen se yon moun k ap chèche yon moun pou m mete nan vi mwen, epi m di konsa, bon jan ou domine a, ban m fon ti eseye rapwoche ou, e konsa nou te ka fè yon ti pale, e petèt de sa w ap domine a, m te ka ede w simonte kèlke bagay nan sa m pral di w yo, e si sa yo rete w byen. Alò m pa konnen si m deranje ou, e nan, si m deranje ou, e èske w ka ban mwen kèlke minit pou nou fè yon ti pale? Sa pa yon pwoblèm, nan sa ke m ap domine an, m pa konnen si toutfwa w ap ka ede m tou, men sa m ap domine a li vrèman egzajere. Bon, e ou pa rekonèt mwen, l ap vrèman difisil pou mwen pou w ta eksplike m de kisa w ap domine. Men, m wè w kanpe la, ta sanble w s on moun ki vin la souvan. Mwen menm m pa vin la twò souvan non, men w konnen jedi dimanch, nou travay, nou lekòl, nou fatige, nou vin pran ti detant la. E tankou anlè la yo jan m ap gade a, e pa kote k renmen gen koulèv? Non, pa konn gen koulèv non, sa vle di se yon moman anpil moun toujou vin pase yon tan de espirityèl isi a. Men mwen menm, m konn toujou vin la chak dimanch, chak samdi m toujou vin la, men m panse sa pa yon pwoblèm. Nan sa ke w ap di m nan, m kapab ede w. Ok, ok. Men pandan w ap pale a la, m wè yon bagay anlè a la, m pa kwè e pa yon koulèv. Non, la se yon pye kokoye, answit la tout moun toujou, gen yon pakèt pyebwa anlè a, gen kay anlè a tou, gen kote yo jwe foutbòl. Waw! Men non, m twouve sa egzajere. M pa vle w twouve sa egzajere. Alò, m swete ou retire m nan pinisyon sa a ke m ye a dabò, epi aprè m ka di w poukisa m chwazi fè l. Si sa t ap, se konsa w t ap parèt bebe, si se sa. Men non, silvouplè. Waw, sensèman, pito m leve w. Ay, mèsi bokou, paske w konnen atè a gen wòch, li foule ti jenou an. Waw, se gwo sakrifis ou fè pou mwen, m oblije leve w rapid. Mèsi, mèsi bokou. E sa fè m plezi, e Pè Jak, ou di m ou rele Pè Jak. E bon Pè Jak, m ka di w m s on moun k ap chèche yon moun pou mete nan vi mwen. Alò mwen soti la, mwen di fòk mwen jwenn moun nan nenpòt jan l ye, li te mèt manke yon zye, li te mèt manke yon ponyèt, li te mèt manke yon pye, depi l chwazi resevwa kado sa a mwen ofri l la, e m tou ofri l kè m tou. Ok, kado sa li se kè m. Depi yon moun chwazi pran l nan men m, li chwazi pran kè m tou. Sa vle di m s on moun ki an bezwen. Mwen se yon moun ki nesesite yon moun, epi m wè w kanpe, ou domine, mwen di bon m rive sou ou, petèt sa m pral di a, se ka sa ou menm w ap domine de li w ap chèche, e petèt nou te ka tou pase pa sa. Ok se vre e Dafka, so Pou sa m ap domine a, m te gen yon ti mennaj vrèman vre. Mennaj la vin arive kite m pou sakrifis ke m ap fè pou li, m pa t janm panse si l t ap lèse m avèk de bra ouvè. M rann swen m, tout swen m. Men, m pa vle pou m kouri vin di wi pou menm bagay la vin pase ankò. Pa egzanp, se gason m ye se vre, men nou menm gason nou pran anpil kou. M ta renmen resevwa w ak tout kè m. Premye fwa m rankontre avè w, m ta renmen resevwa w. Men pi devan, èske ou menm ou pa pral blese kè m menm jan ansanm avè l tou? Bon, sa w di a, se yon bagay mwen pa ka kont ou de li, se yon bagay nenpòt moun te ka di, paske m se yon moun ou pa rekonèt e mwen menm tou, ou se yon moun m pa rekonèt. E m chwazi ofri w li, m pa rekonèt ou, m pa konnen kisa ou ka vin fè m apre, ou konprann? Paske nan moman sa moun pa rive kòmsi pou w livre kè w bay yon moun ou pa rekonèt. Men kòm nou se Ayisyen, nou oblije fè yon ti kredi ansanm avèk yon Ayisyen parèy nou malgre ki pa twòp, epi lè nou youn vin konn youn plis, youn vin konn youn plis, w ap wè se moun sa ou t ap chèche a. Ou konprann? Kòm ou di mwen ou te gen mennaj ou ki brize kè ou, mwen menm mwen panse si m t on moun ki te bezwen brize kè yon moun, mwen pa t ap chwazi ofri l kè mwen, oke. M te ka jis parèt mwen pale ansanm avèk moun nan, epi tou annapre si yon bagay mwen bezwen, m pran l. Men si m chwazi ofri moun nan kè m, jan m ka brize kè moun nan, kè pa m nan men moun nan tou, li ka brize l tou. Ou konprann? Sa vle di m s on moun ki alarechèch yon moun, epi se sou ou m vin tonbe, e m jis ta renmen ou aksepte l. Mwen ta renmen asepte w vrèman vre. Men, il fo ke m ta pran kèlke jou pou m ta fè on ti chita pale ansanm avè w pou m eksplike w tout mwen menm, pou w eksplike m tout ou menm, pou pi devan pou ni mwen menm ni ou menm pou nou pa jwenn echèk. Paske nan lanmou toujou gen echèk. Pou nou pa soufri. Pou nou pa soufri. Voup la m kouri antre sou ou, kouri antre sou mwen. Demen si Dye ve san nou pa planifye, ou konnen nan renmen se planifye, dyalòg. Answit, gen lòt k ap vini toujou. Men si m kouri asepte w pi devan w pral di waw, gade m fin ofri mesye an bag lan, gade m vin jwenn yon echèk la, yon echèk nan li menm ankò. Èske m ap jwenn yon lòt grenn moun pou m bay, pou m ofri sa w ofri m nan? Bon, m panse si m jwenn echèk la, e li p ap plis soti pa bò kote pa w, se mwen menm ki chèche l, paske se mwen menm ki vini e abòde ou, e konsa tou se mwen menm ki chwazi ofri w kè mwen. Men m panse, alèd de sa m fè a, se pa tout fi w ap jwenn ki fè yon bagay konsa pou chwazi ofri w kè li, e m panse ou menm, ou ka vin sansib de sa m fè a, epi ou vin, menm si w te gen nenpòt ide nan tèt ou, epi ou vin pa chwazi fè yon bagay konsa ankò. Ou konprann? Èske ou sur ke ou p ap blese kè m? E m p ap di w, m p ap fin di w wi, paske m ka di w wi, ou panse se manti m ap ba ou paske w pa ase rekonèt mwen. Men ann tann alavni pou w wè èske w p ap di waw, si m te kite Dafka ale, kisa m t ap fè? Bon, kòm ou pa t ap janm konnen tou èske se Dafka sa ou pral gen nan men w lan, èske e li ou t ap gen nan men w si w te kite m ale. Men ou konprann? Men m pwomèt ou, ou mèt resevwa l nan men m, ou p ap regrèt. Mwen pa nwi pou m resevwa l. Men sof ke m pa vle pou m vin pran yon echèk pi devan. E alò petèt ou ka gen pwoblèm ansanm avèk bag la kòm se yon bag e ou mèt mete nimewo telefòn ou pou mwen epi konsa nou ka pale plis. Dakò. Mèsi. E alò Pè Jak, se yon kamera kache nou genyen la. Ok? Se yon kamera kache. Non, men yon kamera kache, m pa ka di w sa ankò, Pè Jak, ok? Se yon kamera kache nou genyen la, k ap pran videyo a la, ok? Se yon show, ou sou Dafka Haitian Show, ok? Bon, antouka, fanatik yo, kòm m pa t konnen, so, m te gentan fin tonbe damou la tou. Bon, mes amours, nou konnen l deja, nou sou Dafka Haitian Show, nou wè kòman m rive sou Pè Jak. Bon, Pè Jak, si m te pèsiste, bon, m ap kite sa pou nou menm nou di, si m te pèsiste, èske Pè Jak pa t ap resevwa bag la nan men mwen? Alò, Pè Jak, kòman w te santi m rive sou ou? Èske w te santi m byen rive sou ou? E fon ti pale m de sa. Waw, nòmalman m vrèman santi m kontan, m vrèman santi m fyè. Ou byen parèt san okenn repwòch. Felisitasyon e kenbe la pa lage. E so kenbe avèk travay la malgre wout la son wout ki difisil li ye, kenbe pi devan w ap rive kanmenm. E mèsi bokou Pè Jak, ou te ansanm avèk Dafka Haitian Show. Mèsi bokou. Fanatik yo, n ap kite pou mwen, èske m te byen rive sou Pè Jak? Èske Pè Jak son moun ki difisil kòm nou toujou ap di, oh nou pa fasil, nou pa fasil. Mèsi bokou a nou tout.